Humm. Koze pèsekisyon anfantman sa, se pa yon jwèt. Koze pèsekisyon anfantman sa, li pa yon blag non. Koze pèsekisyon anfantman sa, se yon pwoblèm ki vrèman serye wi. Ou menm, fanm, se gade w gade lòt fi ap gen pitit, se tande w tande entèl fè pitit, se gade w ap gade pitit lòt moun. Men ou menm ou la, laj ap antre sou ou, epi w pa janm ka pote reyisi yon bebe vrèman? Depatman Bèl Natirèl la ap raple w, koze pèsekisyon anfantman sa, li pa gen anyen pou wè avèk lopital. Koze pèsekisyon anfantman sa, Bèl Natirèl rezoud li deja. Ou menm ki se yon fanm ki ap antre nan laj, ki poko janm ka reyisi yon timoun, degaje w, Bèl Natirèl gen solisyon an pou ou, menm jan avèk kliyan sa ki ap delivre avèk pwoblèm maladi pèsekisyon anfantman sa. Jete yon bon koudèy sou foto sa, gade imaj sa pou wè, obsève imaj sa pou wè kòman li pran fòm twonp ou nèt. Se tout anndan an nèt li pran, li pran fòm twonp la. E w ap gade la kote lè mari w ejakile pou spèm nan antre a, gade ti flèch wouj sa pou wè k ap vire a, gade byen sa ki ladan l. E avèk tretman Bèl Natirèl pèsekisyon anfantman, gade kalite mèvèy remèd Bèl Natirèl ap mete deyò ki nan chita nan kò w. Avèk yon bagay konsa, èske w ap t ap janm kapab arive ansent vrèman? Non! Enemi an li menm li p ap dòmi, li menm se travay l ap travay. Ou menm si w ret ap dòmi tou, sa se koze pa w. Tout lite w t ap lite diran ane 2024 la pou w wè si w te kapab reyisi timoun sa w wè w pa t kapab, degaje w, kontakte Bèl Natirèl pou w kapab jwenn solisyon sa. Paske ane 2025 sa, si Dye ve se ane pa w, se ane pou fwaye a li menm genyen timoun ladan l.